what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Kote ou rekonèt mwen, ou konn kòman m rele? M pa rekonèt ou, Sonji. Non, ou pa rekonèt mwen. M pa rekonèt ou. Ou pa retire men nan kòlèt mwen. Retire nan kòlèt ou, kisa w ap bat mwen, kòman m pa rekonèt ou a? Si m ap bat ou. Ou ap bat mwen. Retire men nan kòlèt mwen. Fè m retire men nan kòlèt ou. Èske ou konn ou sanwont, ou fin rive, ou vin manje bout nan manman e kounya ou vin kòmanse ak ti zèl vèt sa. Ki kote m rekonèt? Ou pa wont? Ki kote m rekonèt? Ou pa rekonèt mwen? Genlè ou pa rekonèt mwen, Sonji. Lage m, si m konpe. Oh, pa vanse ban m kalòt. Rete. Ou ka esplike m. Sa w ye a pa sa, cheri. Sa m wè e pa sa? Non. M pa rekonèt demwazèl la. Anben, fim nou t ap monte? Li pa fim, cheri. Se yon reyalite li ye, men sa w wè a pa sa. Anben, ou pa te envite m nan feyton sa? Ki feyton? Sa vle di pou jèn gason, pou kite jèn fi ap leve men nan figi w? Men non, m pa t atann li t ap ban m souflèt la. Ou pa t atann sa? Non, m pa t atann. Men depi lè l te met men nan lestomak ou aprè li t ap leve men nan figi w? Non, m pa rekonèt demwazèl la. M jis kite m wè sa l t ap fè. Antouka, kòm m wè w gen moun, mwen menm se pa nan jan de sitiyasyon sa yo m bezwen twouve m. Sa k fè sa? Paske m ap chèche yon moun. M p ap chèche nèg moun. M ap chèche yon mennaj ki pa gen mennaj. Men m p ap chèche nèg. M pa gen mennaj. Antouka, se te yon reyèl plezi pou m te pase ti tan sa yo avè w. Adye. Cheri. Lage men m! Cheri, pa ale. Non! Cheri, pa ale, cheri. Lage m, lage m! Cheri, pa ale. Lage m. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt. Gade sa Sanji fè m. Li fin fè m kwè nan li. Li fè m gentan renmen l. E l menm moutre m li ka menm mouri pou mwen. Sakrifye vi l pou mwen. Epi li te gen lòt moun. Gade mesye, sa kouzen m t ap di an. E pa manti. Ti malandren yo rele Sanji a, si w pèmèt mwen. Nèg sa se vin avèk pil fanm nan katye a, moute fanm, moute fanm. Depi yon jèn tifi antre nan katye a, premye moun ki pou renmen avè l, se Sanji sa. Manti. Sanji gen lòt fi. Epi l fè m ap pèdi tan m ansanm avè l. O mon Dye, pouki se mwen menm? Sa w fè w konnen frè? Pa fè anyen non frè. E ou menm menm? E ou menm? Sa w fè la? Bon, kontinye. Ranje kò w. Ou pa rekonèt mwen? Ou pa rekonèt mwen, Sanji? Lage m, si m konpè. Oh! Gason pa sipoze lach. Mwen travay pou nèg yo. Sanji, a nou de tande. Sa w konprann ou ye? Hein? E wè, nenpòt jès la, m ap met bagay nan men w. Pa w gon ti frekan w ap vann, yon ti fanm fenk vin nan zòn nan la, ou pa konnen l menm. Ou gentan ap pran pòz, fè grimas. Kounya, menm arive mennen moun ba li, moun ki ka regle bagay pou li. Epi, m tande yon sèl radòt Sondji, Sondji, Sondji oubyen Sondji sa k ap pale nan kay la sèlman. Ou gen enterè. Ou gen enterè pou m pa janm kwaze w avèk Angela ankò. Se pou ou l ap bon. Epi, m ap fè ti simagri bagay. Pa dat m la a ap kontwole w m wè w ap fè yon bann vye grimas. Si w panse yon lè w ap fò, li p ap janm pou mwen. E m garanti w, mwen akasan m ap met sou ou. Èske w tande sa m di w la? Pa vle tande non nan kay la ankò. Ni m pa vle wè w avèk Angela ap pale ankò. Epi w ap ret jan w ye a, m ap deplase e pa fè kaka. Apre sa, zam m ap mache vin pran la. Vakabon. Epi ret jan w ye a. Sa k pase menn? Epi anba m ap kontwole menn, m wè w ap vin antre sou sa k pase menn? Grangou menn? Pale avè m non menn. Sa k pase menm menn? Pale avè m non menn, patizan. Ou gwo sou moun anpil wi menn. Lè ou nan kòlèt ou tankou pis menn. Sa k pase menn? Ou ban m di w bagay, ou genlè poko konn moun menn. What the fuck menn? Kiyès ou ye menn? Ou mèt bòs mwen Mayson nan. Kaka. Ou bòs, bòs kisa? Bòs dan oubyen bòs pye? Yeah, ban m balans mwen, ban m balans mwen. So. E talè gen de bòs wi, bòs dan oubyen bòs pye? Bon, kòm ou poko konnen m, ban m pale avè w. Zantray, tande, èske mwen te di m grangou? Men ou frekan anpil papa. Patizan. Yo. Close, patizan ban m balans mwen avè w. M ap koute w. Kòm ou poko konnen m, ou pral konnen m. Lè w kòmanse ap fonksyone avè m, ou pral konnen m. Se bezwen yon moun ki pou nan do m. Fonksyone ansanm avè m. Ou mal vòlè. Bat vizaj pa m wè se nan sa moun k ap vòlè. Men m ap tande w, pale cho, pale cho, pale prese m. M p ap ba w manti, patizan pa m so. Mwen bezwen yon moun pou m met nan do m. Pou fè kisa? Pou m jere kèlke sa m, kèlke bagay. M twouve w trè pèmèt, trè frekan. M te di w m grangou menn. Men gad jan nèg sou moun mesye o. Patizan ban m di w yon bagay. Èske w pa ta renmen ap byen pase menm? Ou pa bezwen lajan mafya? Bon, yon grenn bagay m ap fè pou ou menn. M gen misyon pou ou menn. Ban m 5 bagay nan men w pou w wè sa t bon sa tande. Pou w wè sa t Mayson ti rich la. Ban m di w yon grenn bagay. Misyon pa m pou ou. M ap bezwen w nan do m. Anpil misyon, anpil misyon m ba w jere. M deja nan do w monchè. M pral met bagay nan men w wi. Lòt semèn m pral met bagay nan men w. Ah monchè m deja, m deja avè w monchè. Kenbe sa nan men w. Pou mwen bòs la. Wè, kenbe sa nan men w pou fonksyone. Sa poko janm anyen la. Sa ti alatwa ki pa dèyè. Sa, wi bòs la. Ann pale. Sa poko janm anyen non patizan, ou pa byen ap, ou pa byen ap pale Bondye, sa poko janm anyen, sa ti chala tòkèt la dèyè. Ou konnen, ou konnen. Bon m gen misyon pou ou. Bon pou ti mòdòfòkè k ap bay pwoblèm menm, pou fanm ki m kwaze avè l. Ou konnen depi moun nan gen lajan, ou gen lajan, w ap toujou vle pou moun sa anba zèl ou. Se gen anpil lajan. E tiye l rache l, se ti mòdòfòkè a. Gon grenn bagay w ap fè, kòm m ap tou al ansanm avè w menn pou m al ba w misyon menn. Paske sa fò n jere sa. Ok, papa. Pa gen pwoblèm. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt. Sa m ap pase la, m pa ka di w tankou se moun. Ou sonje tout sa w fè? M al lakay ou, ou fè enpòt sou mwen. Plis m rele w nan telefòn, ou pa pran apèl la. M ba w konbyen apèl, ou pa resevwa pyès. M vin wè ke se mwen ki pa t janm renmen m vre. Paske. Ke ti nèg la m te jwenn lòt bò a, se madanm li nan kay w ap viv avè l. M pa gad sa pou m pa pran. Se depi lè m fin rankontre w, tout bagay sa ap rive. Èske se pa ou menm ki te dèyè tout bagay sa ki koz tout sa yo ap rive? M panse a sa tou, paske imajine w, mwen fèk nan m epi kòman sa pase. E ou menm ki jan ou te twonpe m nan, mwen pa konn kòman fè l. Ki moun ki kache dèyè bagay sa? Paske fò nou defini vrè vizaj k ap fè bagay la. Wi, m dakò. M dakò. Ebyen ok, nou pral kolabore ansanm pou nou kapab defini tout moun k ap fè aksyon sa. Ebyen se bon. Se la wi, li soti, la pral soti. I know you told your friend you're not. Anfòm wi, apa se ou k vini kote FK? Son, pou dat kanpe la m ap tann ou. Ki FK w ap pale m la? M pase lòt bò a, m jwenn FK, m jwenn misye se krèy l ap fè m, m pa m rive lòt bò a m pa jwenn ou. Sa vle di de twa jou m al fè deyò la, sa vle di e konsa tout bagay pase mal, m pa konprann. Kote w ye? M pa la non tonton, bon m te kite FK nan kay la, men l pa janm di m se aksyon sa yo l ap regle, paske m gon misyon m ap jere, m t al fè de twa jou kay kouzin m nan, men Pou m kite w nan kay, ou kite kay la, misye ap fè krèy, m jwenn konbyen fanm nan kay, ou menm ou pa la, ou nan lari, ou menm, ki kote w ye menm, kisa w ap regle, m pa konprann, kisa w ap defann nan? Bon, pou byen di w tonton, Ou konnen manman m a papa m mouri, mwen demwazèl kounya, m ta renmen genyen yon moun nan vi m. Bon, m pa t vle pran nenpòt moun pou kòmsi pou l ta pwofite de mwen, te pwofite de ti byen manman m a papa m te kite pou mwen yo tou. Apre sa, pou moun nan te ale. Kounya, m te jis desann kay kouzin mwen epi pou m viv nan jan m wè yo ap viv lan konnen se pa moun ki gen mwayen yo ye. Ou ta tann mwen vini avan pou w mete m nan dosye sa pou w di men sa w bezwen fè, men w pa ka jis kite kay la epi misye menm ap fè sa l vle nan kay. M oblije tou konnen tout pa m te kite papye papye tè yo nan papye kay la nan anndan, e kanè bank andedan, tout bagay ka pase m oblije m pran papye a m vin ansanm avè l pou m ka remèt ou tout bagay sa yo. Men w pa ka pran bagay yo lage yo pou kò yo konsa kite misye ap fè dezòd nan kay la konsa. Bon m pa t panse e konsa FK t ap aji tonton. Antoulè, de tout fason, mwen m te oblije vin la pou m ka remèt ou papye yo. M ka remèt ou papye yo, eskize. M ka remèt ou papye yo. Tonton, ou mèt kite yo, ou mèt kenbe yo toujou. Ou mèt kenbe yo toujou, tonton, paske sa m ap regle a, m pa vle moun gen kontwòl mwen. Ou mèt kenbe yo, epi, wi. Menm si w pa pran tout bagay, men kanè fò w oblije pran l. Fò w oblije pran kanè paske si w bezwen, fò w achte bagay, fò w achte rad met sou ou pou manje. E gad kòman w vin piti, malgre ti figi a fre vrèman, men m wè w kase anpil, se pa t konsa m te kite w. Konprann? Se sa k fè ide m frape sou ou, m oblije vini pou m pase bò kote a, lè m vini m jwenn tout bagay an deblozay. Sa vle di, menm si w pa pran papye a. Ebyen tonton, non, m p ap ka. Kenbe l toujou. M ap Si w bezwen manje, si w bezwen manje, kiyès ki ba w manje? M manje lòt bò a, m gen mwayen nan men m, m manje. Ou mèt kenbe l. Ou konnen sa e pou ou li ye? Wi, se pou mwen, ou mèt kenbe l, m ap gentan pran l. Nan jou yo la, m ap pran l. Men pa gen pwoblèm. Aprè sa, kòman tout bagay ye menm? Di m kòman pwosesis la ye. Bon, tonton pou m byen di w, sa k fè w wè m kase konsa, m te vrèman strese. M gen anpil pwoblèm. Ou konn wè bon, gèlè aritmetik se tonton m ye. Pou jan m chaje. Paske ou wè, m di w, m desann kot kouzin mwen an jis pou m te kapab al chèche yon mennaj. Bon, m jwenn yon pakèt bann moun sou wout mwen ki vle blomay mwen, kraze pwojè a nan men m. Paske m jwenn yon ti eleman m vrèman apresye. E li menm tou li apresye m. Men dènye fwa m ap pale ansanm avè l, gon demwazèl ankò ki vini, ki fè yon bann estera, li jwenn m ap pale a Sandji, li tèlman fè estera, l fè m konprann ke Sandji se mennaj li, tou sa, tout. Bon, m tèlman ap mennen yon vi men m pa ka konprann. Bon, e moun sa, ki kote yo rete? Èske se zanmi w yo ye? Ki kote yo rete menm? M pa konnen yo non, tonton. Ou konnen menm m pa jwe mwen menm. Devan fanmi mwen m pa asepte moun jwe avèk fanmi mwen. E kèlkeswa moun ki mete vi w an je e fè m konnen mwen menm. Konprann? Bon, wè pandan n ap pale a la, men youn twòp vini la. Eh ou menm, manman piten sa, manman chyèn sa, ou pa ka ret lakay ou menm. Gade salopri. Yo, yo, yo. Kèt map pale a fanm mwen menm misye la ap vle frap. Yo pa frape fò konsa nan men. A pa mwen menm. Yo, map pale avèw. Kèt pa mwen, pa mwen. Yo, map pale avèw. Map pale avèw. Map pale ansanm avèw, vire se mwen kap pale avèw. Se mwen kap pale avèw, se mwen kap pale avèw. Sa w gen pou di? E madanm mwen menm? Sa demwazèl la ye? Madanm mwen leta. Madanm. Ou renmen ou renmen l? Èske w renmen l? Mwen madanm mwen, wap mande m si m renmen l ankò? Oh anmwey, mwen pa pale kreyòl ou menm. Ah, yo, kite m korije madanm mwen tande. Nyès mwen, pitit fi m, se nyès mwen. Si w gon moun pou w renmen, tande, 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 tande. Si w gon moun pou w renmen, men moun pou w renmen avan. Tande. Moun sa pou renmen avan, ou tande? E li menm wap renmen avan. Map pale avèk pitit fi m, ou vin pa rantre nan mitan nan. Koko, lè manman l te fèt, ou mèt sak lèd pou mwen. Map pale avèw, ou te antre an gran. Ou te an gran, konbyen bwat lèt te ba manman l? Koko, se misye, e misye k rann ou avèw enposib la? Wi tonton, li menm. Yo, ou konn sa k pase? Ey, m ap pale avè w. E mwen k ap pale avè w. Ou konn sa k pase? Apre de jodi a, fwote bouch ou atè. Ou wè demwazèl sa nan wout, fè tankou w pa rekonèt li. Fè tankou w pa, se mwen k ap pale avè w. Gade m nan zye. Ou wè demwazèl sa nan wout, pase. Pa gade l menm, fè tankou w pa rekonèt li. Efase w, efase w. Pran pawòl la, efase w. Fè rapid papa, fè rapid. Frekan, fè n respekte moun nan katye a. Plis ou konn sa k pase, lage dosye a nan men m, m ap jere sa, m ap jere sa pou ou tande. Kèlkeswa moun ki rann lavi enposib la, mwen menm, gade, m ap plen dèyè l plon. Ou menm pou viv avèk mennaj ou. Si w panse ke ou renmen mennaj ou, ou konnen se yon bon moun li ye, mwen m ap jere sa pou ou. Pou ret avèk mennaj ou. Kèlkeswa sanzave sa mwen ki vin la k ap antre. Jan de moun sa yo menm, ki kote yo soti? Hein? Mwen pa janm konn wè moun sa nan zòn nan. Hein? M ap jere sa pou ou, pa benyen pèp, m ap jere sa pou ou. Mèt trankil, kèlkeswa sa k pase a, ou mèt kòl mwen. Tande? Ou mèt rele m, mwen m ap parèt sou ou, m jere tout bagay. Ou konnen kiyès mwen ye deja. Anben ok tonton, kòm kounye a ou la, ti dosye sa yo, m ap lage yo nan men w nenpòt sa k gen kounye a m ap rele w. Pa gen pwoblèm, m pral depoze w lakay la, e m p ap kite machin nan lari a pou ou. Anben ok tonton. Pa gen pwoblèm. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Seen it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Tan nou pa janm gen ti tan sa yo ansanm epi apèn nou rankontre w gentan ap di m. Non, sa cheri a pa. Ebyen di m sa k pase. Non, m ap gentan esplike w la. Ou di m w ap gentan esplike m? Dakò. Sa vle di nan konplo m pran la? W ap gentan konn ou pran nan konplo. Kanpe, pa ou menm di yo tounen te jou a patizan. E mwen sa. E ou menm pa ou menm ki te ban kalòt la? Ou bezwen youn ankò? Si m bezwen youn ankò? Epi bese je w menn. Yo twòp literati menn. Pou grenn bagay ou la ou konn pou sa w la deja menn. Sa m di w la, ou gon grenn bagay ou pral fè, ou pral fè mwen. Sa k pase menn? Pa gad bòs la nan je konsa menn. Sa k pase menn? M wap souke kò w, ap souke kò w, sa w vle fè menn? Fò w fon poze w menn. Ou gon grenn bagay ou pral fè menn. Ou pral rale telefòn ou menn. Ou pral rele ti dam nan menn. Pou fè l konnen tout sa w te konn ap di l yo menn nan je l te konn ap pase menn. Yo gon grenn bagay menn, fò w fon poze w menn. Sa w gen w ap bat kò w konsa menn? Pou ki rezon? Poze w menn. Ou genlè panse pou blag, pou blag, kote w ye a pou blag ou la menn? Ou pral rale telefòn ou pou bay youn nan moun yo la telefòn nan pou yo rele madanm Lady a pou fè Lady a konnen. An sa vle di pou yon fanm nan fè m tout bagay sa yo mesye. Ou pale twò dyab sa. Ou janm konn anyen la. Ou pa jènjan menn. Ou pral konnen talè konsa. Pou yon fanm nan fè tout bagay sa yo. Talè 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 konsa ou pral konnen menn. Pran telefòn misye. An paske ou pa jènjan menn. Pou yon fanm ou pa ka met men ou gen fanm nan menn. Yo, se nan son menn, se nan son menn. Ki non met pou fanm nan menn? Bay bay non met pou moun ou an menn. Yo, fè sa fè sa vit menn, fè sa vit non menn. Mi amor wap jwenn. M pa konn kle bagay ou a non menn. Ban m kle a. 1807. Met telefòn nan zòrèy misye. Alo cheri. Yo, Lady, m pa nan cheri avè w la. Sa m rele w la, pran son pou tande sa m pral di w la byen. Wè sa m pral di w la, mwen pa t renmen w vre. Se jis m te bezwen manje w, m manje w, bon dja m fin manje. M ba w veso, dja mwen m ale mwen. Tou bliye nimewo telefòn mwen depi jodi a la. Tou bloke m. Pa rele m ankò. E sèl sa m t ap di w, bye. Yo, ou santi mafya ou entèlijan mwen menm. Ou entèlijan anpil mafya menn. Pa gad bòs la nan je konsa non menn, desann je w. Apre sa mafya m pap baw manti se dlo kòk tap benyen w la eh. Dlo kòk tap benyen w paske ou prèske ou rann lavi m ou rann lavi m pa alèz menm menn. Sa sa kap pase mafya? Pa panse w vin fè sa menn tankou pou panse alèz ou alèz toujou non. Ou poko janm alèz non menn. Koulè sann li vire. Fò pou zo tòg. Sa n panse n ta fè a misye? Ah mwen m. bòs sa, man. E sa w ap fè avè l la, bòs la? Nèg sa yo bal met nan tèt yo. Mwen se menm mwen ki san piti nan game nan. Nan tout pa sa non. Sòlda pa bezwen fatige w. Ann poze san avèk misye toujou. Paske misye gon grenn bagay misye gen nan fè la, fanm nan tou pral eseye konprann tout bagay nèt, fanm nan eseye bilye misye pou mwen pou m ka foure kò m. Avèk misye la toujou chè. Jan lan, nou mèt chèche yon kote met kò nou. Paske mwen menm, se pa vanite m ap chèche. Paske m gen lajan. Bon, cheri, pou m byen di w, bon, ou pa ka pa avè m. Mwen, Mayson, m te jis di sa, ou pa ka pa avè m. Wè m pral kote kouzon lan tout espri komokyèl nèt èvè fason l ye a, fò m gen yon. Wi, jan l ye a fò m gen yon, m pa ka pa gen yon. Paske m pa ka gen lajan pou m bezwen yon moun ke m renmen, pou n viv ansanm, w ap pale m de yon ti pòv, yon ti malere. Ou konn sa w vle nan yon relasyon? Mwen pa konn sa m vle. Mwen m bezwen yon mennaj, m pa bezwen lajan. Mèsi. Nou pale nan telefòn e nou jan nou pale. Kouz, se kounye a m wè sa w t ap di m yo, se te reyalite, se pa t nan manti ou te ye ansanm avè m. Men sa l ye la? Se Sanjay ki rele m, li di m li pa t bezwen fè yon bagay serye avè m vre, li pa t renmen m vre. Shit man! Sa di Sanjay ap blo w la, jan w ap meprize tout moun mennen bò ou pou Sanjay. M te di w sa, m di w nèg sa se manje fanm epi ba yo vag. Kounya m wè w te gen rezon. Men gade jan ou fin imilye. Depi yo fin manje yo lage pye yo ale wè w te gentan ba l pil kòb ou envesti nan li. Non. Men kòm ou gentan nan pwoblèm cheri, m pa pral ba w plis pwoblèm. Wozo tande, kouzen w toujou avè w cheri. Okontrè m pral rele Mayson pou l ka vin konsole w tande cheri. Ann, sa w ap fè la, ann antre non. M ap vini kouz, m ap vini. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong. Ou rele m talè a la, m oblije kouri rapid, lè m ta pral sòti, m oblije kite wout m t ap fè a, m oblije pase kote w. Kòm ou t ap esplike m yon fwa yon seri de bagay, m te di w ke nenpòt bagay ki pase fò w rele m. Wi, m sonje m te di w e m te gen yon ti eleman ke m ansanm avè l. Ebyen talè a la l sot rele m li di li pa t renmen m vre, li pa gen anyen serye li t ap regle avè m. Sa vrèman choke m tonton. Sa w di m la? Wi. Ou panse se misye k rele w oubyen? Wi tonton, se nimewo l la. Blag l ap fè w oubyen se bagay serye? Tout bon tonton, tout bon. Li deklare m ke li pa t gen yon relasyon serye ansanm avè m vre, se jis yon ti tan l te vin pase nan vi m. Non, sa bon bagay dèyè, paske kòm òtrefwa w t ap esplike m, gen anpil moun ki kanpe anfas nou, sèke pou ansanm avèk misye, la gon jwèt, gon jwèt k ap jwe. Si w di m pou jan misye renmen w, e w renmen l, e l rele w, li di w pawòl sa konsa, E gon bagay dèyè jwèt la, gon bagay la, gon bagay la. E ou gen nimewo misye pa vre? Èske lè w sot ansanm avè l li pa konn voye yon lokalizasyon ba ou? Li toujou voye ba ou? Ou konn sa w ap fè? W ap prete m telefòn ou an. M pral jere sa. Ou tande? W ap prete m telefòn ou an, m pral jere sa. E sa k fèt la m gentan konprann. Ou mèt konte sou mwen, tande? Konte sou tonton m ap regle sa pou ou, tande? M ap ba w nouvèl, tande? Pa rete chita la non, antre. Dakò. Ann fèmen bouch ou la. Demake w la. Kòmanse demake w. Kòmanse demake w. Fè m pa wè w la. Soti! Fè m pa wè w. Ou frekan. Ou pa bezwen fè kò kase non. E mwen k vin deli, ou pa bezwen fè kò kase. Leve, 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 leve. Mèsi, mèsi anpil wi. Ou pa bezwen fatige w, pa fatige w. Ale, mèt ale. Ou frekan. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never. Shit, man! Sa k pase menm? Kòman misye fè ale? Shit! Kòman fè? Fò n pale avè l, kòman l fè ale? Kòman l fè ale paske m te kite nou de. Bon sa, ban m esplike w, ban m esplike w, pa fè kòlè, pa fè kòlè. Sèt, misye nan men nou, se vin gon nèg ki antre a zam a la men, ou konnen depi nèg gen zam nan men, nou pa ka fè anyen. Oblije li lage misye. Shit! Talè, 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 talè. Ban mwen depoze manzè a. Frè pa m, sa k pase menm? Li kite de moun yo ansanm avèk misye anndan, epi yo di misye sove gon jenòm ki vini kale zam sou yo ki pran misye. Men m ap tann ou. Pa enkyete. Shit! Ya misye poko menm fin regle menm non. Bon sa kisa pou fè nan ka sa menm? Shit! Men kòm ou rele moun nan ki te fè w jwenn li an. Moun nan fè w jwenn li ankò bon sa. Ok, m pa fè tèt mwen, m pa menm ba tèt mwen pwoblèm. Wi. Banm eseye tann misye vini. Poun jere sa pi vit. Ey, sa nap di la? Sa nap di la? Sa k pase menm? Ou wè sa n ap di w la? Se yon konplo ki te dèyè bagay sa. Se yon konplo l te ye. Sa k fè m te di w dosye sa se mwen ki pou jere l. Ou wè, m rive lòt bò a pou m jwenn kote yo foure misye. Yo mare l de bwa dèyè do, e de bandi kanpe dèyè l. Ou konprann? Y ap ba misye sekirite, sa vle di patwon an genlè pa t la, m pa konnen sa k pase. Ou konprann? Sa m pa rete touye yo ta pral touye l. Ou konprann? M pa konnen se touye yo ta pral touye l, m pa konnen. E m jis delivre misye, m voye l lakay li. L al benyen, men li gen pou l vin kote w la la, tande. Di m sa k ap jere kounye a, paske si m kite de moun nan depo avèk misye, menm gen sòlda ki anndan, viktim, pran kou, di m sa k ap pase. An se mwen ki pou di w sa k ap pase ankò la? Fò w pale ansanm avè m, paske si w livre w pou moun. Bliye, pa bliye se yon fanm m ba w. E mwen, m pa t dwe nan tout bagay sa yo. La, esplikasyon yo pou w ta ban mwen. Paske ou montre m ou enkapab menn. Ou pa ka jere sa. Imajine w gen de fotokopi konsa devan w. Avè w, bon pri sa, sa yo itil ou? Gon grenn bagay. Gon grenn bagay. Èske fotokopi a? An nèg la rale zam sou. Wi. Fè yo fèmen dan. Fò ti silans mwen. Gon grenn bagay nou pral jere m mwen la. Èvè fason li. Èske m pa wè vizaj moun nan? Wi, m tande yon vye tonton wi. Nèg sa te rale zam sou mwen deja, bòs la. A ben sa pase. Misye fè tout vi l ap mache a zam wi. Men ou pa ka pa konn misye. On tonton l, on tonton l. On ti nèg kout oubyen on tonton l? Bon, misye gen yon ti wotè non, se pa. Misye te rale zam sou mwen deja. Ok, n ap fè plan pou li. N ap fè plan pou li. On smart wi nèg sa ye. N ap fè plan pou li, nou gen plan pou li. Ou pral rele lakay ou pral fè konnen ke yo kidnape w. Kòman mwen k pral rele a? Ou menm k ap rele ou di kidnape m monchè. Ok. Men ey, tale. Sa w di a bon, bèl plan. Men èske misye avèk Angela nan moman an? Men sa n ap fè, n ap rele Angela, ou konnen li menm li pa konnen si m nan ede w. N ap di l yo kidnape m. Nou p ap di l kiyès. Èske ou konprann? Epi, Angela yon ti fi ki gen kè sansib anpil. Epi l ap voye tonton l lan vin delivre m, vin ap pran pòz nou mare m tout bon. Èske nou konprann? E imedyatman tonton an ap parèt, l ap vin ban nou kòb nou mande a. Epi apre sa, mwen menm m ap, n ap pran pòz nou lage m avè l, n ap gentan gen zam nan do m. Epi imedyatman m bo misye a, m ap rale zam nan nan tèt misye epi m mennen l ban nou. Shit. Ah bon, bòs la? Nou la. Bèl plan. Bon, depi plan sa fin jere, m sipoze met kòb nan men w. Pa gen pwoblèm. Bèl plan. Rele Angela kounya la, rele Angela. Se yon nimewo enkoni, nimewo enkoni pou fè l wè l. M pa wè si yo. Kiyès nan nou menm ki gen kran pou fè pale avè l? Misye pale avè l. Vin nan sòl la, jere sa. Yo, Lady. Alo. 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 Pa fè sa mesye, pa banm kou. Pa banm kou mesye. Sa konnen misye kouzen nan nan men nou. Wa gon kouzen w. Wè, misye nan men nou la. Pa banm kou mesye. Kisa? Kòman nou kidnape kouzen m nan? Kidnape kiyès? Wi, kouzen m nan tonton yo kidnape. Banm dosye sa. Alò, men kisa n vle menm? Kisa n vle? 100 000 dola la. Bòs la di l bezwen 100 000 dola. Tape misye, tape misye. 100 000 dola? Ok, pa gen pwoblèm. Men n a ban m andwa ki kote nou ye a, epi m ap rive sou nou, pa gen pwoblèm. Non, non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, dakò, dakò. Mwen tou pale pou sa. Mwen tou pale pou sa, n a pale de di. Fèmen, fèmen figi de di a. Si sa a tounen rele nou. Ok. Kounya la. Bon, kòman w ye? Cheri, eskize m wi pou sa m te di w avan an. Sa m te di w talè a, se pa mwen ki ta vle di. Ou pa bezwen enkyete w pitit. Bon, m konprann tout sa k ap pase yo, m wè s on plan, se pa ou menm volontèman ki ta vle fè sa. Bon, m konprann tout sa k ap pase yo, tonton m gentan esplike m tout bagay. Okontrè, s on lòt misyon m voye l al fè la ankò paske. Kisa k ba w pè? Wi, yo fenk rele m la, yo di m yo kidnape Anka, kouzen m nan. Ki kouzen w? Anka? Wi. Pinga e menm plan sa ki fè nèg yo te kidnape m non. Paske talè a, ou sonje avanyè lè nou te chita ansanm nan, lè m te di w mwen talè a, se Anka k t ap menase m. E ankò tou se Anka k pran m li mennen m bay nèg yo. Sa w di m la? Wi, pinga se menm plan sa pou yo ka jwenn tonton w lan ki fè yo di konsa yo kidnape Anka. Ou pa bezwen pale, ban m rele tonton m. Pito fè sa. Telefòn nan pa. Li pa dekwoche, li pa vle pran non. Ebyen cheri pito nou leve nan Anben ann fè vit pou n wè si n ka. Wi, wi. Gen lezè al rankontre misye pou konn sa misye pot nan men. Nou gen sou misye. Byen foure misye mwen. Mèsi kouzen. Mèsi kouzen. Yo fè fè. Kouzen. Mèsi kouzen. Mèsi kouzen. Yo se nan sèt mwen la non. Oh kouzen. Se sèl ou k pou te ka vin delivre m la. Zam ou an sou mwen men. Aje. Met ti zam ou an sou mwen, ya remèt mwen. Sa k gen ankò? Apa sa misye mwen. Kisa k gen ankò? Sa k gen? Sa pase nou e kisa k gen? Ti malandren an bòs. Nou pa tape misye. Sa k gen men pou sa bagay sa men kisa k gen? Ti malandren an wi. Sa k gen? Ey. Sa k gen? Sa pase mafya? Sa pase? Ou mèt pran kouzen w la avè l men. Sa k gen la? Fè sa. Ey, fè sa, fè sa. Bon misye al avè l men, bon misye al avè l men. Pa bouje. Pa bouje. Shit man. Pa bouje. Pa bouje. Pa bouje. Pa bouje. Pa bouje. Sa k gen? Sa m te di nou. Sa k gen? M pa t di nou gen moun nan fanmi an? Sa k gen? Kouzen, ou gen la pa sou nèg yo. Yo, se pa sou mwen non men. Kouzen. Mwen sa sa men. Bon, m fè tèt yo non kouzen. Kouzen, ban m fè tèt yo. Yo, on bòs mi ye men. Kouzen, ou gen pou pale avèk misye konsa. Wè, ou mèt di dènye mo la baz. Ou mèt di dènye mo la. Bann frekan. Ey, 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 ey. Bann frekan. Anjo. Mete w atè. Apiye la, apiye, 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 sòlda, apiye misye la mwen. Apiye misye la mwen, sòlda. Apiye misye mwen. Fè ba. Sa k pase w, Anka? Sa k pase w? Mare misye mwen, mare misye mwen. Ou pral konn sa k pase. Ou pral konn sa k pase, tande. Ou pral konn sa k pase. Se frekan anpil, man. M pa ka met sòl, m pa ka met sòlda m on kote, ap met kote sou moun mwen, ou vin ou delage moun. Yo, n ap fin a misye. Se ou menm ki te dèyè tout konplo sa. N ap fizye misye. Nou pral nan, pran misye. Sòlda w ta sa n ap fizye misye. Nan rache a la. Ou ka fè sa, tande. Ala misye, ala misye. W ap peye sa. M ap peye sa menm, m ap peye sa menm. Ba misye bal, ba misye bal. Ba l yon lòt ankò. Ba misye yon lòt ankò. Ba l yon lòt ankò. Ebyen nou avanse, nou avanse. An gon bann piti a vòlè a monchè. Non, ou konn jwe. Nou rich, nou rich. Pa di nou rich non. Yon misyon te vin jere mwen. A di w ap tou lage pye w. Non, w ap tou lage pye w. Ban m jesyon nan men w, ou tou lage pye w mwen. La, se ka ou bay. Sa, sa. Paske sa bay misye twòp kòb wi. Non, misye travay pou sa. Fèmen do an, papa. Jere mari w. Sa, sa, sa ye la. Jere mari w. Yo, jere mari w. Jere pye w non men, jere pye w men. Jere pye w. W ap fann tèt misye. Mwen, m pa ka. Yo, jere pye w, mafya. M ap travay bon. Kòm ou gentan fin voye ti vakabon sa ale la. Se swa ou pran kanè a avèk tout kòb ki sou li epi ou banm ti valiz lajan sa, oubyen ou. Shit, gad sa, gad sa, gad sa ti mafya isi a mwen pase kondisyon wi men. Gad bagay sa ap jere men. Sak pase? Konsa n te pale? Shit men, yo mwen te mouri mafya men. Ou sa fè m ap fizye w mafya. Fizye menm. Kla, lò ap fizye w menm. Ou genlè pa renka anfas ou a wi. Kouzen pa w la wi. Kouzen pa m nan. Sa di nan kounya la mafya menm? Ou pa, epi tou, ban m di w. M gen madanm, m gen pitit. Shit. A di, si w wè m fè sa, e paske m vle ede w. Ou gen madanm, ou gen pitit. M te gentan tire ni madanm ou ni pitit ou depi lè ou te fin di m yon grenn mo menn. Ou te toujou estil mwen mafya. Depi lè sa m te tou fizye ni madanm ou ni pitit ou. M pa janm di w anyen k mal non. Anplis ou konn grenn bagay tou menn. Madanm ou e fanm mwen l te ye tou menn. Tout tan w konn ap rele l konn di l ap sòti a mafya men lakay mwen l konn vini menn. Se bagay menn, m ap fizye w menn. Cheri ann lage pye nou bebe. Ki pase cheri? Kote nou prale? Di m non. Pale m non, sa m mande nou an, reponn mwen. Cheri, m santi w pran twòp tan ansanm avèk moun sa yo la. Ou te gentan, ou te dwe gentan fini.